Répandez-vous, car le royaume des cieux est avec vous. Dat m ap mache la, mesye, m poko janm ka jwenn yon pèsonn, yon tenten pou m fouye Jezi nan kran li, pou m fè l aksepte Jezi. Alelouya, gras a Dye, Bondye renmen nou, mesye, medam, mesye, nan zòn nan, en, vin soti, vin soti, vin soti. Oh, e pa moun yo poko soti. Alelouya, gras a Dye, Bondye voye m vin ranpli yon misyon. Kot moun k ap vini yo, mezanmi? Rele la, e pa poko gen moun ki vin konvèti. Bondye renmen nou, medam, mesye. Bondye renmen nou, vin konvèti, vin konvèti. Bib la cho nan men m la, m bezwen moun pou m konvèti. M leve la menn, on pike zola nan men m la menn, m bezwen ti kafe m bwè avè l menn. Non peyi di mesye, kèt menn. Tenten menn. Gen la. Poze baz. Wè e nan travay m soti la m tou sal menn. Ayayayayay. Ann pale menn, sak pase menn? Kot fanm nan menn? Ti fanm nan la papa. Ti fanm nan poze menn. Avè ti fanm nan menn. Pa rann kouri dèyè m mesye. Ala kèt menn. Ou pa fè anyen. Ou konnen moun andeyò sa yo tèlman jalou baz. M pa menn, yo pat la menn. M pat nan lakou a menn. M ap pale a ti fanm nan bagay, bagay, m pale avè l. Ok. Epi gade, konsa, papa parèt. Mezanmi, men m gentan wè l. Gentan kouri. E fouk manchèt dèyè m. Mesye, si m pa konn gad film Jackie Chan yo menn. Yo, li koupe a koupe tèt mwen baz. Yo tèlman jalou menn, poutèt ti fanm sa baz. M tèlman renmen ti fanm sa baz. Men m gen youn la m ap pale avè l bagay. Kòmsi, li mal pou reponn mwen men m ap met may sou li. A, men ba monchè, men, ou pa jènjan vre menn. Wè, wè mwen menm m son jènjan menn. Ban m di w. E 2 jou. M fè 2 jou m ap pale a ti fanm sa. Sou dezyèm jou a ti fanm nan reponn. Nan 2 jou ti fanm nan reponn mwen bagay. Pa m nan yon sèl jou menn. Oh, yon sèl jou menn. Oh, bonjou mesye, bonswa. Oh, sa k pase mesye? Anfòm. Non, je ne suis pas pasteur. Je ne suis Sèvitè de Dye, sèvant de Dye. Wi, sèvant de Dye, wi, sèvant de Dye. Mesye, kòman nou ye, mesye? Nou anfòm? Nou byen, wi, a Jezi. Mesye, Bondye voye m nan misyon sou latè pou m konvèti moun. Oh, pastè. Nou ka konvèti. E pa nou gen pen mesye, m pral konvèti pen an, m ap tou konvèti nou tou mesye. Nou pastè, pa ka konvèti pen an. Oh, pen an li menm, li bezwen Bondye nan lavi l tou. Bon, sa n pa ka konprann. Non, pa ka bezwen konvèti. S on èt vivan li ye wi. Dayè m pa nan tout pale anpil sa yo avè nou. M pral konvèti nou, m ap tou konvèti pen an. Ban m pen an pou m ka konvèti. Pastè, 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 pastè. Oh, mezanmi, men n ap bat mwen, m fin konvèti nou. On bèl pen konsa, M di m ap vin konvèti. M ap konvèti pen an pou nou, sa vle di pen an. Men konvèti non, pastè, konvèti. L ap vin tou gra. Ok. Wi, pastè. Anvan tout bagay fèt, kounye a la, m ap mande w bese tèt ou. Bese tèt ou. Ok, pastè. Wè, mesye, mwen menm lè m ap priye, mesye, m pa priye fò pou tout moun tande. Wi, wi, pastè, wi, pastè. Toutan m di nou leve tèt nou, lè sa n ap leve tèt nou. Wi, pastè. Tande, mesye, m pral konvèti pen an dabò. Wi, pastè, wi, pastè. Ok. La a, priyè a gentan kòmanse. Wi, pastè. Ok. Pastè, pa rele kòmansman priyè a, pastè. Ha? Priyè a fèt. Pastè, pastè, pa rele bouch nou, pastè. Priyè a fèt, wi, bro. Toutan m pa di nou leve tèt nou, pa leve tèt nou. Pastè, mwen la, se priye. Men pastè ap fè yon priyè la papa. M a yon sèl ti grenn pen an nan menm pou m manje, men pastè a poko janm fin fè priyè a la dat. Depi m maten m sot nan travay la, m jwenn w ap manje ti pen sa la, pen an byen enterese m, vant mwen kole ak dlo wi menn. Ah pastè an pastè fòkè li ye wi menn. Kèt menn. Pastè poko janm fè priyè sa. Ah oh. Pastè kèt menn, pastè menn. M rayi sa wi menn. M te byen manje la pastè a pran pen an l ale avè l menn. Pastè a mal fè priyè ak pen an menn. Monchè, e pa wè m fin fòk Stacy a mesye. M ap ekri manzè m pa janm ka jwenn li. M rele sou apèl m pa jwenn. Fò m rele Manno pou m esplike Manno kòman bagay Stacy a te pase. Yo, Babou sak cho menn? Oh, Manno sak pase? E ou m ta pral rele la monchè? Oh, Ayiti gen bagay ki tonbe menn. Oh, m pa ta kontan bagay avan yè papa. Ki bagay sa menm? Bèbè ap mennen sou katye a frè a. Stacy a papa. Oh, ki Stacy sa menm? Oh, Stacy menm. Tifi avan yè tap fè zizi nan zòn nan la monchè. Sak fèk vini an? Fèk vin nan zòn nan la fè zizi. Yo m pa te rekonèt manzè, ou konnen nan m de wèl menn. Bon, m pran foto manzè monchè. Oh, a manzè te rèd menn. Monchè. Sak tonbe menn? Aprè m fè manzè yon travay monchè. Oh. Manzè renmen kòb. Ah monchè. Kounya ou konnen, ou konnen blòdè m ye monchè. M rale yon ti bout kòb nan pòch mwen, lè manzè wè kòb la, manzè fistre menn. Oh! Ah monchè menn. Yo di m sou sa menn. Ou genlè kraze menn. Ou konnen, oh. Tèlman manje manzè baz. Depi aprè m ap rele sou telefòn m pa ka pale. Monchè, depi w manje, m ka manje tou monchè. Pou lòt mwen nimewo a menn. M pa ka ba w nimewo a papa. Ah monchè Babou menn. Monchè depi di. M pap ka ba w nimewo a papa m. M pap ka ba w papa m. Ou pa ka zanmi m pou m fòk on fanm pou m fòk li. Ah monchè, yo, Ti Balou. Sak cho men, ou pa lache mwen men. Sak pase misye la men? Jodi sa m ap mache fè bò isi a men. Men kòb la men, si w ka lache la, lache men. Yo, pa di m anyen men. Ba eta moun bò isi a men. Gade piti, yo, Balou, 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 yo, lage men, lage frè, lage frè, yo di men, yo di m ba eta moun men. Ah, bay nèg la vag, monchè, bay nèg la vag. Yo, man, bay nèg la vag, bay nèg la vag. Ba eta men bò isi a men, sak gen, sak gen frè, sak gen, sak gen frè. Ou pap janm fè sa ankò tande frè, ou tande? Ou pap janm fè kaka sa ankò tande frè. Ay frè, m di w lòt bò kote w la m pa wè w. Mwen wè m chita lakay ou, e lakay ou pa chita, se kòmsi menn kay la menn. Matant mwen anba menn. Ba, matant mwen anba. Gen defwa fò w pa al ka fanmi twòp wi, lè w al ka fanmi twòp y ap lave men nan bab ou wi menn. Yon ti jenn gason menm wè ti bab nwè kòmanse leve nan figi w. M pa pral bay kite yo jwe nan bab mwen monchè. Bye menn. Yo kouzen sa gen la. Oh! Sa w ye la menn? On nèg ki gen anba menn, misye voye m al achte yon bagay pou li menn, m pa ale misye. Gade tenten mesye. Sa misye fò men, sa misye fò. Misye gen pa konn se e Jeff ki kouzen w lan. Misye gen pa konn se Jeff ki kouzen w lan. Le grand JF men, nan men nou wè dirèk wa monchè. Misye ba w kou. Misye anba m al moutre m al moutre m. Misye ba w kou, kan w al avè m. Ann ale, ann ale. Masisi w al avè m. Yo sou moun bò isi a menn. Fò lesye yo. Non monchè, m ap lesye yo, bon yo konn kiyès mwen ye menn. Yo konnen mwen k bay. Bon yo konnen mwen k batman zòn nan monchè. Nèg ta sipoze gen respè pou Imedyatman w di piti a al achte yon bagay pou piti a di wi. Al achte l menn. Sa k genyen menn. Ki nèg la pa rete afè w la? Menm ou menm te ka pase nan plas la tou. Ou konn kijan m vire monchè. Ok papa, ann kite sa vin chita papa. Non monchè, m ap fon poze m la dandi monchè. Tande piti a pral dèyè nèg. Men nèg yo, men nèg yo. Misye gwo kou a. Men misye, misye. Men pastè a. M te bliye telefòn mwen anlè a, m ale. Men ni, men, men ni. Ti bè m te vin dèyè. Ou byen konnen ti bè. Ou byen konnen ti bè m te vin dèyè ti bè. Tann m pa tann pou m fin manje sa ka matant mwen non. M pa wè sesi sela gen ti salad. M pa bon non. Sa, m pap tèlman manje l non. M bouche pa l. Manje sa gou. M sispèk sa mwen wè. Mwen kache kò m nan kwen pou m pull up. M pran tèt ti bagay sa. Bagay sa bon mwen. Bagay bon non. Alèz. Mesye. Oh, di la di sa k pase. Oh, mesye. Ya, men kòman fè anba lapli sa men gad kote misye vin chita men pa gen kay. Non, gen kay. Si ou gad yon tenten mesye. Oh, e pa manje salad, diri. Salad, diri, bay sa yo. An. Gad yon nèg ye mesye, ay di pou m pa vin lakay ou pou m te ka pa gad jis kote ou vin kache pou manje ou manje. Ah, m kache ou pa ta men, ou pa ka ba sa pa m kenbe pou li menm. Men jodi a pa fè manje lakay ou a non ki bò w manje sa. Paske jodi a m pull up lakay ou m pa jwenn anyen, menm grati m pa jwenn. Visye ou visye menm. Pa pèmèt. Pa pèmèt. Pa pèmèt ou. Pa pèmèt ou. Kòman? M travay m pa manje, lè m al lakay ou fè m lave vèso, kòman m pa manje a? Kòman m pa manje a? An pale de sa menm, kòman aktivite yo ye menm? Se ou, sa manje bon manje wi menn. Oh, w ap mande, se sèlman gen pou la mande tout bon frè. Kèt! An e konsa misye ye, pou l ap manje yon manje la mesye l wè m la, li pa vle ban mwen mesye. Tout sa l wè m ta wè dèyè manje a m ye, ok m konn sa m ap fè. M ap pran l nan men l kanmenm. Zlate, sa w konnen k ap, sa w konnen m ap, m ap panse la? Mesye! E konsa Ti Jak te visye? Mesye, Ti Jak visye anpil wi menn. Lè m di w sa menn, m ap kalkile, m ap imajine mesye sa misye fè m nan mesye. E bout m ta tiye misye menn. Esplike m non menn, esplike m kòman. M di w menn m chita lakay m ap manje yon manje mesye. Men, lè yo fè manje lakay la, a, m ap manje, m ap manje, misye debake sou mwen. Lè misye debake sou mwen, m pa gentan sere manje, m pa gentan fè kenn demach pou m sere manje a. Koulangit menn! M ap priye Bondye pou misye pa mande m nan bòdja, m ap priye Bondye pou vant misye plen. A! Priyè a mal pase, vant misye pa plen. A! Ban m di w, e mouton m ap moutre w wi. Misye pa ap li pran manje a nan men m, li di Fanson ban m moutre w. Misye pap, li fouye kiyè a. Li. Misye kòmanse ap manje. Li sèl menm, li sèl menm. Misye kòmanse ap manje. Misye pran kous la. Misye pran ti zo, ti kri sa li. Li retire chè a ladan l. Epi li lage rès la ladan l. Misye tèlman sezi. Misye kòmanse ap siye bouch li, siye bouch li. Misye kòmanse ap fouye bagay, misye kòmanse ap manje cho. Sa l fè menm? M di men misye kòmanse ap manje cho baz. Cho. Manje, manje, manje. Ale li sa e moutre w ap moutre m la. M ap moutre w konsa monchè. Non. M di aksyon. M di men, misye menm toufe, misye prèske toufe. Wi. Misye kòmanse ap manje. Misye manje, manje, manje. Manje. Misye pa ap manje a gonfle bouch misye, misye la. Misye pa toufe? Misye pa toufe? Misye ap manje toujou mon. M di w misye ap toufe nan manje a men misye ap manje toujou. Lè misye fin manje tout manje a nèt. Lè misye Li kite zo a, li kite zo a. Misye kòmanse fou la. Misye soufle zo a. Men, lè misye fin manje manje a, men misye ban m bòl la. Ou ban m bòl la. Misye ban m bòl la. Nan misye leve pou l ale. Wi, leve non. Ah, anvan m ale, anvan, mi misye di anvan l ale, li p ap kite zo a nan men m. Misye pap, li pran zo a, li, men misye leve. Ou wè la, m ba l kolòn. M pral fè w vann tout manje w la. Baba! Ou do bagay sa yo mesye lè yo te yo di konsa mesye, konsa m te manje. Ey yo frè, sa w fè la baz? Ou menm k ap pède twalèt men sa ki pa t ap fè a. Ou ap resi koupe tèt ou la frè. Ou menm k ap pède twalèt ou la. Wè, lè wap bwè kleren sa yo mesye, kleren sa yo gou anpil, hein, èske se sik li gen ladann, men l dous. Gade misye egare menn, ou wè kaka pase depi yo menn. M wè l dous men nèg la e sik ki gen ladann lè m di w sa. Bon lekòl fèmen, lekòl fèmen wap rale bagay wap li. Yo menn. Pa bouke di w menn avan m al lekòl menn, avan m al lekòl menn pwofesè e pwogram nou fè menn. A di, ou t al lekòl? Wi, n ap danse ak madam nan, mwen m ap danse ak timoun yo. E konsa mwen ye. Bon mwen madanm mwen pandye m pandye l wi. A, m pa nan pandye madanm timoun yo. Gon ti fi k rele Christelle. Langyèt! Manje w manje l? Manje m manje l wi. Langyèt! Bon mwen m pou m di w. Ey, an pale de sa mesye, yèswa m manje yon, yèswa m manje yon tchaka baz. Wa di m wè l fè efè sou vant mwen wi. Kisa ki la? M santi vant mwen ap tchwololo la wi menn. Pa ka kenbe w? Kèt m gen pa ka kenbe ankò non menn. Kèt menn la gen jaden. Kisa w fè la menn e se e ou sèvi dyab e manman w e ou grann li e papa w e manbo l ye? Non pou kaka te ka pa kenbe w ankò. Kèt menn jan m wè la m genlè fò m ta kouri anba jaden sa yo la wi menn. Kèt. Degaje w. Kèt menn. Ki menm mwen kèt menn. Non m kaka nan bouch ya wi menn. Men, kaka poko menm chache la li menm. Kaka m sa fè m di men sa pou fè bannann. Kaka m sa fè m la menm. Chache andeyò, kaka la li menm. Woy, m kaka nan boksè a. Misye pa menm rekonèt mèt jaden an menm. L ale. M ap pran nouvèl li lè fini. Ok, mwen, m ap ba w ti Napole a la. M pa byen konnen. Bagay la gen yon bout donbe li, pa poko janm ka sòti. E mayo m retire sou mwen menn, chalè menn. Gad bidon bout donbrèy. M chita la mwen. Yo, mèt fèl mwen, mèt fèl mwen, m ap vini papa. Bon ok. M chita kole a. Bon m chita la misye ap kaka. Son bout kaka k sot nan mouda misye. Ayy! Ayy! Yo! Kisa w manje? Chawony? Woy, gade bandi tonbe nan jaden papa m nan. Antoulèka, m pral avè l. Rete. Kontinye swiv. Ana! Poukisa m pa janm wè misye? Misye poko janm vle lage vye dechè l la. Bon, m al gade m wè si m wè misye anndan jaden an. Piga e pran yo pran l non. Sa pa nan jaden an? Ayy! Misye ap pran nan cho. Mwen menm, m lage pye m papa. Woy, sa pa konn kap fè twalèt nan jaden papa m nan la? Gade. Ou dwe bay sa yo mesye lè yo te yo di konsa mesye, konsa m te manje. Ey yo frè, sa w fè la baz? Ou menm kap fè de twalèt nan jaden papa m nan frè a. Ou ap resi koupe tèt ou la frè. E, kiyès? E, e, Ou menm kap twalèt anba bannann mi. E non jaden w kaka bannann. Ou kap kaka anba bannann mi, koupe tèt ou la frè. Non, non, talè. Kite m di dènye mo. E, anvan w koupe tèt mwen, di manman m prepare sèkèy pou mwen, tande. Sa w di la menm? Lè m vin kaka anba jaden m ap di prepare sèkèy. M ap koupe tèt ou la, m ap On dènye mo m ap di, on dènye mo m ap di menn. On dènye mo m ap di menn. Koupe tèt ou la frè. M ap tou antere w la. Ok, on dènye mo m ap di menn. Anvan m mouri menn, demen maten m poko manje anyen. Gad nan pòch ou pran on ti bobo ban m manje. Konsa, ou mèt tiye m tou la. Baba! Aksidan ki te fèt avè ya, mesye. Wi. On aksidan fèt bò lakay ou a vre. Ban m Tèlman gen kriye, mesye, tèlman gen kriye, tèlman gen moun nan zòn nan ki parèt. Se sa n konnen. Se yon machin ki frape a yon ravèt, mesye. Aksidan sa tèlman gen kriye, menn. Moun kriye, moun rele, moun kriye, moun rele, moun rele, moun rele, moun rele, mesye. Ou poko janm tande pa m nan. E sa k fè m rayi mesye a, mesye. Si a nou, ban m si a nou pito, mesye. Jodi a, mesye, m tande Ajantin ap jwe. Sa fè ton vye ekip. Mwen, m pa, m konnen Ajantin ka ap bat monchè. M parye on fomi a on nèg ki nan menm kote a. E m wè Messi, fap, li fon fap, voup, li antre anndan kan, voup. Mesye si te pase dèyè kan, l t ap gòl wi. Woy, si te pase dèyè kan, l t ap gòl? Wi. Oh, a monchè, men Messi fòkè, men. Messi te sipoze choute deyò kan pito. Mesye, nou pa konn patnè ret anba a? Oh, Ti Jak, Ti Jak, Ti Jak, Ti Jak. Wi, Ti Jak. Ok, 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 ok. Sa n konnen mesye, men nou konnen misye endikape. Wi, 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 misye pa gen pye. Aprè misye ap kouri dèyè ti frè l la pou l bat li. Li gen ti frè a, li ba li bra, li bra. E lè l gade, li wè l pa t gen pye wi mesye. Oh! Aprè m koulò kot manzè a, m fon lanmou a manzè a kach nen. Mwen la sou ou goute lanmou a kach nen, bon goute lanmou a kach nen. Genlè dous anpil wi frè. Mwen isi yo mèlè. Lè m di w sa pa bouch li ki santi non. A lanmou a kach nen an li di, on bagay ki fèk vini. E mwen ki vin a bagay sa, lanmou a kach nen. Li pi dous. Lè w fè l san kach nen an. Lanmou a kach nen m vle lè w fè l san kach nen l pi dous. Lanmou a kach nen m di w, gade w pa tande, banm ni lajè zòrèy ou men nou pa ka tande anyen. M pa mande sa bèl, m pa mande di nan zòn nan ditou non frè. M pa genyen ditou non frè, devan Bondye. Kòman w fè pa genyen? Non m pa genyen menm. Manman, kòb manman w pa 120, kòb manman w pase dans le vide. Hein? M ap vann ou youn wi. M ap vann ou youn wi. Bon m pa gen kòb frè, ou al vann mwen youn. Sa misye ap di la menm? M ap vann ou youn menn. Ou kabrit li ye w ap vann mwen li an? Sa misye ap di la? Ti nèg la m ap vann li youn antanke yon mawozo. Mesye, mesye, ban m lè a, ban m lè a, ban m lè a wi mesye, ban m lè a rapid vit mesye, mesye, ban m lè a. Non kòman, kòman de, oh, kòman fè nou pa ta ba w lè? Ban m lè a mesye, lè nou pa achte lè, nou pa vann lè, e agogo n ap bay lè, lè, wè la, li 6 è 25. Kalòt nan men w patnè, ou pa m wè wouj e nwa. Ou te ka wè jòn abriko e nwa wi menn. Chans m genyen wi menn. Wi menn. Mesye ann kite lapriyè ann pran kantik mesye. Nou pa konn ti granmoun nan k mouri bò lakay la mesye. Bon m rekonèt. Gaby m konn ti granmoun sa. Aprè mesye, lè jou ti granmoun sa rive pou l antere l konnen fò l nan mòg pou yo benyen ti granmoun, fò yo benyen moun mò a. Wi. Kounya, lè y ap benyen mòd Katlin mesye, yo benyen tout pati nan kò l. Ou konnen fò yo benyen tout pati nan kò l. Kounya men, yo pa bwose dan mòd Katlin. Lè dan mòd Katlin leve, mòd Katlin di, mezanmi nou benyen yon bagay, mezanmi nou pa bwose dan m non. Wè, anvan gran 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 grann mwen mouri, li kite ti chwal sa mwen. Li di chak lè m angaje pou m moute l. Mesye men, tann dat map tann misye la men, misye di lap pote yon manje mwen, misye pa janm vini men. Kèt men, e peyi a di men, gon grangou ki kenbe m la men. Pa tout tenten non men, banm tcheke misye mwen men. Yo, oh, sak cho men? Sa k cho? A konnen poze papa. M pa konn depi kilè m wè w non men. Ah men, sa fè lontan vre papa. Te m ta deyò? Ah non men, m pa ta nan deyò non papa. M t al chèche ti goute men. Sa k cho w ap ban m la, w ap ban m la. Ah ou konnen baz, yon nèg m gen k ap pote yon bagay mwen la men, men misye poko ka pote l men. Wè men. Grangou nan kò m la men, pa ti grangou non men. Ah, bagay, yon bagay y ap pot mwen la men. Hein? Bagay y ap pot pou ou? Ah monchè, m di yon bagay y ap pot mwen, pa bezwen di monchè. Ah. Pwoblèm nan kò m menn, tout jan non menn. Tout jan, tout jan, tout kote m ye menn pwoblèm nan kò m wi menn. Mwen aktyèlman la menn, m santi yon bagay k ap fè mal mwen la menn. Oh, sa k ap fè mal konsa menn? Bagay k ap fè mal mwen. Sa k pase? Sa w gen la menn? Oh. Kèt menn. Sa k pase? Pa bon non. Sa k pase? Kèt pa bon menn. Yo, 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 yo. Yo! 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 Yo, yo! Yo, Babas men! Yo, m te gon patnè m avè m la men. Misye tonbe men, son manje yo t ap pot, manje yo t ap pot mwen pa bezwen pote l ankò men. Misye tonbe la men. Kèt mesye! Oh, sa m pral di men. Oh! Ou pa vle wè m vre monchè. Ou pa vle wè m vre. Kounya la, ou gen kè menn, ou gen kè ouvè bouch ou di nèg la piga l pot manje a menn. Ah monchè, men kouman w tonbe menn? Yo pran telefòn nan. Ou poko akouche menn. Non. Yo, Babas ou toujou la? Yo, pot manje a tande papa, pou rive misye m pa kenn mouri. Kèt menn. Kèt, gon kondisyon pou m bay la menn, m pa wè sa pou m fè la non menn. E gon nèg k ap tcheke 3 zonbi pou mwen la, m pa konn sa m pral fè la non. Kèt, ban m eseye rele Kalabwa mwen. Alo? Kalabwa, sa w ap fè m la monchè, sa w ap fè m la monchè? Sa w ap fè m la monchè, sa w ap fè m la? Ou bliye kondisyon m te gen avè w la menn. M gen 3 zonbi pou m bay la monchè ou di w ap tcheke yo pou mwen. Chache l pou mwen non menn. Sa k ap fèt menn? Di m non menn. M an danje la, m an danje la, ou konnen e jou k ap monte sou mwen menn. Jodi a gitan 5 menn, demen si Dye vle ap 6 menn. Ou konnen le 7 ba kondisyon an te ye menn. Sa w ap fè m la menn? Sa w ap fè m la menn? Pale avè m monchè menn. M pa konn sa w ap di m la menn. M di w yon bagay w ap di sa menn. Men sa k ap fèt menn? Anben oke menn. Anben dakò frè, n ap pale menn. Bon m kontinye wout mwen paske yon kote m prale men yon lòt moun m pral tcheke menn. Bon m kontinye wout mwen menn. Dakò. Yè m al nan yon ti graten kay vwazin nan, yo met dlo ladan l. Konn gen kèk mayi nan jaden sa. E pa mwen menm t pral nan yon ti diri. Konn gen kèk mayi la. Kèk mayi a poko bon papa. Poko bon, m gon vye gaz la. E pa yè mwen m t pral nan yon ti diri blan. M ret la nan, kenbe m nan foutbòl la, kenbe m nan foutbòl la. Menm si m te tounen yon ti Messi vre, men fò te kite m ale menn. Pa bon menm non zanmi, m pa la menm. Ah men n ap veye tou non, nou pa ka ret, nou pa ka, nou pa ka ret la konsa. Anfòm bòs la. Dola menn ou pa rayi, 15 mil dola ou di m menn. M pa dakò 15 mil dola a menn, a monchè. A se gen yon lòt moun k ap ban m aktivite menn, m ap rele lòt moun nan menn pou m wè sa m ap fè, e pa vre menn. Ebyen frè ale non frè. M a rele w menn. Dakò m pral pran lòt nimewo a m a rele w menn. Kyèt menn! Epa m te gen yon telefòn sou mwen la, pa m pa wè l menn, piga jan m salye nèg yo byen salye a la mesye, piga e nèg yo t pran telefòn nan la. Kyèt nèg yo pa konn kiyès mwen ye menn, kyèt! Kyèt sa m pral fè la, sa m pral fè la menn? A m te tou bezwen 2 zonbi menn, m ap oblije bay, m ap oblije bay olorim li menn, m pa wè sa pou m fè la non, m ap oblije bay olorim. Kyèt, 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 kyèt! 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 Eeh! Eeh! Kyèt! Kyèt! Ou sou move nèg wi menn. Ou sou move nèg wi menn. Ou sou move nèg, mwen m tonbe menn. Hein? Ey! Ey you! Baba! M grangou la maten an la, sa m ta fè la menn? Shit, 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 shit. Fò m jwenn yon bagay manje, yon plat menn. Men lè vant mwen bonbe! Yeah! Oma, m renmen lè oma ye. Ey, zòn nan franchman. ap gade misye. Pa gen mayi. Sa ou vle? Kèt, kèt, se la m ap gade mesye. Fò m ta fè sa vit wi menm. Ay, kèt, m p ap pran. M p ap pran mayi. Ban mwen mayi, mayi. Gade vre mesye, gade, gade, gade. Ann kite l fin manje, kite l fin manje, t ap tann. T ap tann tchoubo sa la. Yo, kote w prale piti? Gade. Ah, ok, tande, kounya m gen kote l. Mesye, m pale avèk nou, mesye, fò n konprann bagay yo byen. Se yon machann ki mete m vire mayi yo pou li. Non, pa sa la, pa sa la, papa. Sa e mayi pou Ah, ok, mesye, machande, m t ap machande mayi. Machande? Aben, m pral machande, cheri, bra kale, cheri.